ou konnen madanm mwen yo arete, yo kidnape l. Men ou konnen nèg sa yo nou pa alye ansanm avè yo. Nou sonje aksyon nèg yo te fè dènyeman, yo te fè nou kouri. Men jodi a la fò n konbat pou nou jwenn madanm mwen pou mennen l ban mwen. E m ap mennen nou, m ap jere misyon an byen. Oke? Se sou GPS m ap voye nou al dèyè l. Oke? Nou tande sa m di a? Wi bòs la, m tande w wi. Fò n akonpli misyon an. E nou youn ta rate kou a, m ap fann tèt nou. Men bòs la, si nou pa jwenn li tou, ou pa oblije di sa. Ou wè sa m di w la? Tande. Ey, pandansetan, m santi yon bagay la wi. M santi yon bagay la, mesye. Genlè gon mò k fèt. Gon mò k fèt. Gon mò k fèt wi mesye. M santi sa wi. M santi sa mesye. Wè nèg, nèg. M pral voye nou al dèyè madanm mwen lan men lan. Kote m pral voye nou al dèyè madanm mwen fò n pridan. Nèg sa yo fon mò jodi a. E vre bòs la. Men patnè sa yo fè mò a, m pa konn nan ki klan li ye. Men se pandan l al vòlè bagay madanm youn nan gwoup gang sa w wè nèg yo ap ravaje zòn nan. E yo t pran pòz yo jere forè a. Ok, forè sa m p ap pèdi l. E madanm mwen avan sa, fò m jwenn madanm mwen anvan. Nou gen yon nèg deyò k pa rantre nan baz li, sa k pase? Piga e li non. Non. Misye m kwè la, li desann l al nan peyi l. Ok. Men misye lè m vini m gon misyon pou m akonpli ansanm avè l a 2. Ok. Paske misye pa bay respè a. Li vire san m pa konnen. Ebyen nou konn sa n ap fè. An nou fè sa k pi cho a non, an nou fè sa k pi cho a. M ap rele. M ap rele bòs. Bòs la. Gang lan. Pa bezwen di bandi. Depi w konnen nèg yo e sa y ap fè shit. Gang yo ye, gang yo ye, bòs la, an fwa l ye. Voye m al fè tèt mwen alon. Kote li ale, fò m rantre a madanm mwen epi jwenn li. Fò n tann chèf nou an vini menn, fò n tann chèf nou an vini pou n konn sa n ap fè a manzè. Sa n ap fè a manzè? E depi yo pa vini m ap koupe tèt li bòs la. Depi yo pa vini a mi. Alo. Sa k gen la bòs la? Bon m pa konprann nimewo sa non kiyès sa? Non m pa wè kiyès sa non. Yo, nou pa vin nan tout bagay sa mafya. Nou pa vin nan tout bagay sa. Si yon pot kòb la vini. Silans, silans. Kiyès sa? Enhen. Kiyès sa k ap pale a silvouplè? Non m poko konn kiyès. Ah, sa e ou k mari ti dam nou kidnape a? Ah ok, non bòs la la, m ap pase w bòs la, m pa ka pale avè w baz mwen, m ap pase w bòs mwen. Ebyen ok frè. Yo mafya. Sa gen bay mwen lanmou. E pa jodi a pri. Pase jodi a la. Eske li pa manke yon pousyè? Li pa manke yon pousyè ladanl non menn. Pa nan pale anpil menn. Ebyen map sou sòl la, map sou sòl la nan kafou a wap jwenn mwen wi. M pa gen pou m di w nan konbyen minit men m ap ateri ou mèt ateri tou, m gen pou pran sou ou. Gade men, si m pa kwaze ansanm avè w m ap koupe tèt ti manzè son fi. Ebyen pa si w vle non, e si w vle ou menm paske l gentan nan men nou menm. Nan bò kote. Oh, apa misye fèmen? Shit man. Sa ou wè m te di w pale a misye twòp. Yo, mesye, ban m di nou bagay. Kenbe telefòn nan men. Ban m di w bagay. Yo, m al rankontre avèk misye. M konn kote m ap jwenn li. Ou pa bezwen enkyete w. Ah, ok. Ok men. Shit sa gen menm, on sèl sòlda m ap pran. On sèl sòlda. Depote yo manzè fè m ap koupe tèt li konsa. Gade. Ok, tèt li. Nou tou lè de pa ka, nou tou lè de pa ka sot sa sòl a chèf la. Sa m di nou an. Gade, m pa konprann nou. N ap kouri fò di ki bò nou prale m pa konnen n ap kouri. Chèf, e mwen ap tann, e mwen ap tann, se nou tann mwen menm, paske nou pa ka kouri devan menn. Ou wè sa m di nou, nou pa vin ban m pwoblèm la non menn. Ou wè sa m di nou an. Nou pa la pou pale cheri, nou pa la pou pale, nou pa la la, nou pa pale. Gade, m pa ban nou manti, se pa sa k pote devan mwen, mete bal nan mouda nou, gade. M pral di nou yon bagay. Nou konn sa k pase? Nou chak ap pase nou lò nou rive yon kote, n ap abrite nou yon kote. Ou pa bezwen enkyete w. Fin pale chèf. Se tout sa w di. Fin pale chèf. Nèg yo genlè konnen m nan rans ansanm avèk yo. M te di yo sa deja la. Gade. Ou menm ou pral achte yon machin ban nou la pou nou roule. Nou fin pale chèf. ale, chèf. Nou pa nan bagay twòp bagay ridikil, chèf. Deja, wi. Nou konnen m te di nou sa deja, misyon li. Ou wè m sot rele nèg yo la. Yo di y ap tann mwen lan kalfou a. Ou konnen m pa pral fè ni anyen, ni anyen. Sèl sa m ap di nou, ou konnen wè GPS sa m pral ban nou an, se pou nou lokalize kote m prale a. Ok? N ap rive lan kay la nòmalman. Nèg yo pa la non, men fò n pridan. Ok? Pase ka gen kèk sòlda lan kwen kay la, fò nou gade anvan nou antre. Ok? Ba misye GPS la. Jere son. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si nou pase kaka m ap fann tèt nou. Epi rantre tete sa nan bout ou bòs, ann deplase nou men. M ap peye nou fò n travay. Ya pa gen pwoblèm sa. Anben ok. M ap tann nou la. Anben ok, ya. Fò n mennen l ban mwen la. E si n te ka pot youn nan tèt nèg yo, si nou rankontre yo. Bòs la n pap gen pou n fè sa, depi madanm ou vin jwenn ou epi bon. Anben ok. Mezanmi fanatik yo avèk anpil eskiz nap fè nou konnen nou fè tout sak posib de nou menm nou sakrifye vi nou pou nou te kapab kontinye avèk feyton sa ki se baz kriminèl. Baz kriminèl se youn nan feyton ki kenbe chanèl la ba pè. Men an depi de tout choz sitiyasyon peyi a jan kriz la vin ye la sistèm politik vin fè nou jwenn anpil enkonvenyan pou nou kontinye avèk epizòd yo. Mezanmi nap mande silvouplè E ou menm ki te konn swiv pwojè sa a, nou gen lòt pwojè ki pi bèl ke n ap pòte pou ou. Men, pwoblèm yo vin fè nou pa ka fè tounaj paske moun yo rete lwen. E pa bliye tou nou gen Wawawa ki se yon bon aktè, yon aktè nòmal ki pa ban nou pyès pwoblèm e ki toujou disponib pou choute avèk nou lè n ap pran imaj nan baz kriminèl. Ebyen, sitiyasyon yo vrèman terib. Silvouplè, n ap mande w pou toujou rete konekte, n ap fè tout sa k posib de nou menm, dakò? N ap fè tout sa k posib de nou menm pou nou kapab pote sezon 2 epizòd 2 a pou ou. Sa ou sot gade la a se Baz Kriminèl sezon 2 epizòd 1. Men n ap fè tout sa k posib pou nou kapab vini avèk nimewo 2 a pou ou, si tout fwa Bondye ban nou pèmisyon pou nou kontinye viv. Dakò? N ap mande w, silvouplè, an nou ankouraje staff la, e asepte yo pou travay y ap fè a, sipòte yo, konsa, n ap fè tout sa k posib pou nou vini avèk pi bèl pwojè. Pa bliye, ou sou chanèl Aba Pè. Mèsi, tout moun, rete konekte.